Fanm Dayiti, se pou nou pa sèlman poto mitan. Fò nou pare pou nou mete men nan chak panno kay la. Li lè pou nou tout angaje n tout bon vre nan pwosesis devlopman peyi sa a. Ak antrepriz mwen ki se Payet Design, yon konpayi ki kreye yon seri de bèl tablo artizanal avèk payèt epi pèl, mwen arive konekte m avèk yon pakèt jèn antreprenè. E nan lide pou m sipòte fanm k ap fè biznis ann Ayiti, mwen kreye Girlpreneur Haiti. Ann dekouvri Mennen l avè m. Mwen se yon fanm ki vle kite mak mwen sou endistri medya ann Ayiti. Platfòm mwen, Bibi Nètalkole, toujou ouvri pou envite ak resevwa ak ankouraje jèn k ap kreye. M renmen bay radyo a yon lòt son. Mwen se yon fanm ki angaje nan zafè politik, ekonomik, sosyal nan peyi m. Mwen fonde Polisite, yon gwoup refleksyon k ap fè pwomosyon sou kesyon devlopman ak ekonomi nan peyi Dayiti. Nan Caribbean Craft, nou bay anpil fanmi travay, men an menm tan tou, nou voye limyè klere byen fò sou kominote ki izole yo pou n kapab wè kijan n a chèche wout pou yo. Mwen envite w rejwenn nouvo pwogram Fanm Angaje Kle Centre Haïtien du Leadership et de l'Excellence lanse a. Pwogram sa a sible jèn fanm antreprenè pou ede yo reyalize vizyon yo gras ak sansibilizasyon epi fòmasyon. Pou ranfòse kapasite fanm lidè yo nan ede yo kenbe endepandans yo, nan ba yo zouti ki pou pèmèt yo devlope konpetans yo pou yo ka aji pou transfòme lavi yo ak lavi kominote yo. M angaje m deja nan devlopman peyi m, kounye a se moman pa w pou w angaje w. N ap tann ou rejwenn mouvman an.